nou fè yon ti pase tou kout, nou pa vin pou n rete. So, ou konnen nou gon feyton k ap fè raj sou YouTube ki rele Lanmou Dwòl. So, nou te fè yon ti reta tou piti, nou te kanpe nan pati 4, kounya nou lòt semèn nou gen pou nou lage pati 5 lan pou ou. Fanatik Lanmou Dwòl toujou branche, poze poze. Bye! Bonswa tout moun, bonswa entènèt, kouman nou ye, kouman nou ye? M espere nou byen, m espere tout moun anfòm. E pa bliye, mwen se Eja Wiltog, e ki se yon aktè nan EDJH. Nou gen yon feyton ki an kou ki rele Lanmou Dwòl, nou lage sou chanèl TJT a. E se vre, nou rete sou 4 epizòd. Senkyèm nan nou poko lage l. Koz gen yon pakèt moman difisil n ap travèse. Pakèt moman, m ta di yon pakèt eta ki deplorab. Ou menm, si w ka ede nou priye, ede nou priye. Paske moman sa pa bon pou nou menm. Nou te gen aktris nou Fioli ki te malad nan kè, ki soufri kè. Nou te gen yon lòt aktris ankò yo rele Sephora, ki jwe avèk nou toujou, li te malad. Se rezon sa ki te fè kòmsi nou te kanpe nan istwa a. Men kounye a nou tounen, nou tounen pou bon, nou pa vin jwe, pa gen jwèt ankò. Kòmsi lè m di pa gen jwèt ankò, nou pa t ap jwe non. Men koz pwoblèm sa nou te genyen an, nou te oblije fè reta. Se vre m konnen kòmsi gen moun lè y ap swiv bagay la, lè yo wè 2, 3, 4 epizòd lage, yo wè swivi yo pa fèt. Kòmsi gen moun ki konn ap di, a, men sa pa gen yon bagay serye. Men e pa sa. Kòmsi gen moun ki plis wè y ap gade bagay la, yo ta dwe toujou jwenn li. Men si gen yon pwoblèm, yo p ap chèche konnen kisa ki fè pwoblèm nan poze. Donk se rezon sa ki fè m pase la pou m di nou, nou mèt pasyante, senkyèm epizòd la, n ap jwenn li nan semèn lendi sa, lendi sa menm, semèn sa k ap vini la, demen lendi a n ap jwenn li. Men antouka, pa bliye m renmen nou, e tou n ap toujou rete fidèl avèk nou, ou menm ki konn gade nou, nou ta swete pou toujou kontinye gade nou, paske nou gon pakèt bèl leson nou pote pou ou, e m espere tou, m espere tou w ap tire leson nan sa nou pote yo. Antouka, toujou abòne, like epi kòmante. Mèsi, a la pwochèn.